nan videyo nou jodi a, nou gen yon defi pou nou bay Marc. Jodi a misye ap fè yon pase nan zòn nan. M te tou gen defi sa pou m ba l fè. Sa fè kèk tan depi m ap fè defi ansanm avèk misye, misye toujou gen. E fwa sa a, yon lòt defi pou li, yon nouvo defi. E m konnen misye se yon nèg ki gen taktik. Fò m fè yon fason pou m tire kòb mwen yo, m toujou ap pran. Defi nou an jodi a se kisa l ye? M genyen 2 monè sa yo nan men m. Alò 3. 2 25 santim avèk yon 5 santim. Se kijan m pral fè l? M ap mete 2 25 santim sa yo konsa, epi m ap mete 5 santim nan nan mitan l, m ap mete vè a sou li, pou misye retire l san ke l pa touche ni vè a, san ke l pa touche ni 25 santim yo, pou l fè kou l konnen pou l retire 5 santim nan anba vè sa. Nou konnen misye se yon nèg ki gen taktik, ebyen jodi a nou pral wè èske misye ap kapab fè defi sa. Ebyen kounye a la se moman pou nou rele Marc li menm pou li fè defi sa pou nou. Ok, m konnen w se yon nèg ki gen taktik pa vre? Chak defi m ba ou, ou toujou fè l. Jodi a la tonton, m gen yon nouvo defi pou ou. M pral gade m wè si w ka fè l. E avan tou, pou m fè defi sa a, fòk nou parye, paske fòk m tire lajan mwen. Defi a, ou vle m eksplike w li avan nou parye oubyen? W ap eksplike defi a anvan, monchè. Defi a se kisa l ye? M gen 2 monè sa yo, ki se 2 25 santim. 25 centavos. 25 centavos. Ok, ki se 2 25 centavos avèk yon 5 centavos. Yon 5 centavos. Ok. M ap mete, m ap gen pou m mete 2 25 centavos yo konsa, epi, 50. Epi m ap mete yon 5 centavos nan mitan, m ap mete vè a sou 2 25 yo, epi pou fè yon fason pou retire 5 centavos la ki nan mitan an, san ke w pa touche vè a, ok, san ke w pa touche 25 santim yo. Ah monchè, fas, ou vle parye tou? Oh, m ap parye, men m pa bezwen tire kòb mwen yo vre, kòb mwen yo fè sou men m bezwen tire. Ou santi w ka fè l? Men pa gen pwoblèm, n ap parye, konbyen kòb? Depi w fè l. Sa w vle monchè, m ap Depi w fè l 50 reyal. 50 reyal w ap ban m. Men jan m wè w cho pou fè l la la, ou genlè wè l deja. Non. Men ok. Pou m retire l san m pa touche vè a, san m pa touche kòb. Wi, san w pa touche vè a, san w pa touche kòb la. Ok, kite m ranje l nan bonm pou m ka byen pye. Mete l. Ok. Ok. M retire san m pa touche. 5 santim nan w retire san w pa touche ni 25 santim yo, san w pa touche vè a, ou degaje w pou retire l. San m pa touche avè men m. Ou ka fè mouvman avèk men w, men san w pa touche vè a, san w pa touche 25 santim yo. Fas. Ha, ou pral wè si misye ap fè l, misye se yon nèg ki gen taktik. Ting ting! Se monchè avè ye. M gen kle sa m pral itilize pou m retire. Fòk vè a pa tonbe. Fòk degaje w retire l a men w. A men w pou retire l, men fòk ou pa touche vè a. Fòk ou pa touche vè a. La m pa touche vè a non. Kle a k touche vè a, sa e pa men m. Non, a men w pou retire l. Defi a se avèk men li. Ak men w pou retire l. M pa ka soufle tou pou m retire l. Ou ka soufle. Te m wè. Bon ok, depi w jwenn yon taktik, depi w jwenn yon taktik pou retire l. Men m pa dakò pou al pran lòt bagay lòt kote. M pa nan avèk kle. La, si vè a tonbe ou pa ladan. Si vè a tonbe ou pa ladan. Men ou bay deja sa w ka fè wi. Men si m pa t ka fè l, m pa ta bezwen ba w l. E lè w pa ka fè l, fò m fè l yon fason pou w pa pran 50 riyal nan men m. Se Nou ede m non m bare la avè dezafi a. Let it go, let it go, let it go, let it go. Ah, poze, poze, poze. Ou bay ba yon tan. Konbyen tan ou ban m pou m fè sa? 10 segond. 10 segond? Ou ka pase 10 segond deja pou mwen. Ah, ok. Ok. Fè l pou mwen ou menm si w ka fè. Si w pa fè l, ou pa pèdi 50 riyal la. Ou pa eseye anyen non, ou la sèlman sou pye l. Wi, bon, mwen m pa gen jan m ka fè m retire. M panse w t ap soufle, w te mande m si soufle a. Ou t ap sòti. Ou pa gen gwo souf? Non. M panse w te gen gwo souf. Bay. Se yon bagay ki trè fasil li ye. M ap mete l sou pa devan m, yon fason pou m ka fè l. Ok? Mete sa la, mete sa la. M depoze vè a sou yo. Ok? M depoze vè a sou yo. Trè fasil. San ke m pa touche vè a, m pa touche pyès nan kòb la. Epi pou m retire 25 santim nan anba l. Misye kontan! Misye kontan! Ou pa nan 50 real non. Men m te dwe, m te dwe, m te dwe peye l wi. 50 real mwen menm ankò. E m kwè m te ta fè pou m 50 real monchè. Lè m ba w m ap ba w. Si w gen, ou pran 50 real la, men kòm m pa gen, ou rete ak kòb ou, m pa gen, ou pa pèdi monchè. Mesye. Mwen fè 50 real. Konsa l ye monchè. Mwen fè 50 real. Pa gen pwoblèm, ok. On lè w ap vin a youn. M tris wi. On lè, yon gen taktik sa w pa ka fè. On lè w ap vin a youn, m ap, pandan w ap pale 50 real avè m, m ap ba w sou la. M ap poze w. Antouka, sa w pa ka fè, yon gen taktik. Ok galera! Mèsi avèk tout moun k ap swiv videyo sa a. Si w renmen travay ke n ap fè a, pa bliye abòne s avèk chanèl la ki se Band Officiel. W ap klike sou ti bouton wè gen wouj la ladann nan, sa ki make subscribe oubyen s'abonner. Epi, lè w fini, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate pyès lòt videyo ke n ap gen pou n poste sou chanèl sa. Se te Bell and Mack k ap kase randevou avè w pou yon lòt videyo. Babay tout moun, a la pwochèn fwa.